salye prezans tout militan yo ki la jodi a. M salye prezans tout kòlèg senatè, tout frè lòt pati k ap batay pou liberasyon mas yo, pou liberasyon peyi an. M salye nou. Près, anpil respè pou nou. Depi nou kòmanse batay pou jiska jounen jodi an, toujou kanpe bò kote nou, di nou kouray pou nou. Jodi a, tout moun konnen batay la se kisa l ye. Jan nou toujou di l, jan nou toujou di l, gen moun ki pa vle di l, men nou menm nou toujou pran letan pou n di se de kan l ye. Se de kan. Se on kan mafya vòlè kasèt ponyèt, epi ou jwenn pèp la on lòt kote li menm k ap batay, k ap fè rezistans. Jodi a fòk Jovenel Moïse konnen nou gen fòs pou n goumen, nou gen enèji pou n goumen, nou gen nanm pou n goumen. E plis batay la pi long, yo ka panse se fè lefètke batay la jodi a pi long, li ba nou posiblite kounye a pou n detekte trèt yo. Plis batay la pran jou, nou menm n ap detekte yon seri de trèt, ni trèt lokal, ni trèt ki di yo se zanmi Ayiti, e jodi a nou vin wè yo pa zanmi Ayiti vre, yo se zanmi PHTK, yo se zanmi pèsonèl Jovenel Moïse ki nan Agritrans, ki nan Dèmalòg, ki nan tout aktivite sa yo, louch sa yo avèk Jovenel. Jodi a, depatman Lwès la espesyalman se kote militan pa konn kisa pou yo fè ankò, men yo toujou kanpe y ap goumen. Lè w gade, yo kòmanse baz, yo kòmanse Lasalin, yo fè masak. Yo pase Kafou Fèy, yo fè masak. Yo y al baz 47, yo fè masak. Yo ale Kafou Marasa, yo fè masak. Yo al, yo pase Akayè, yo touye moun. Yo touye moun. Yo pase Tòsèl, yo touye moun. Yo pase Channmas, yo kraze zo ti mesye yo. Sa vle di, moun sa yo, yo panse se menm sa anpil moun ki te la avan nou, batay yo te fè yo, yo vle pase batay sa yo anba pye, yo vle retounen avèk diktati anndan peyi an. Se sa k fè nou di se represyon, sa se yon modèl represyon pou kreye diktati. Men yo bliye, yo bliye si gen de moun ki chwazi viv anndan peyi an, e kèlkeswa pri ki gen pou peye an, peye, n ap peye l paske fòk nou viv anndan peyi nou, fòk nou viv lib, jan Desalin te di l, se oubyen nou viv lib, oubyen nou mouri. E nou menm nan batay ke n ap mennen jodi an, nou pwofite okazyon sa pou nou di tout vil yo, pou nou di tout militan anndan peyi an ki angaje, ayibobo pou nou, ayibobo pou kisa? Malgre gen difikilte, nou toujou kanpe, vye papa nan Okap, m salye w. Malgre gen difikilte, nou toujou kanpe, nou kanpe Tigwav, nou kanpe Leyogàn malgre nou gen moun nan prizon, nou kanpe, nou kanpe Senmak, nou kanpe nan Pòtoprens, nou kanpe nan diferan lòt zòn. Jeremi, nou kanpe Mibalè, nou p ap bliye jounalis tonbe jiskaprezan, fanmi sa yo ap tann jistis. Tout sa rantre nan kad pou kreye diktati. Modèl represyon sa yo, se pou nou fèmen bouch nou, se sa yo vle nou fè, yo vle nou fèmen bouch nou, e nou menm nou di non. Se oubyen bouch nou la, nou vivan, oubyen nou mouri fèmen. Men depi nou vivan, fòk bouch nou toujou pale. Jodi a, nou konnen nou gen frè nou, anpil frè nou ki gen, ki nan prizon. Nou gen anpil frè nou ki nan prizon. Pa egzanp, dosye Anel Belizaire, jodi a, yo fin fè yon gwo simagri, yo fin fè yon gwo sèn, epi ou santi y ap kache verite a. Nou menm, kòm moun k ap fè politik anndan peyi a, nou vle konnen kisa bagay la ye. E nou mande rapid pou lajistis di pèp ayisyen an, nan dosye Anel la, kisa ki verite ladan, paske jodi a gen yon pakèt militan Site Solèy yo kenbe. Ou kenbe militan yo sou baz se paske yo byen avèk Anel pandansetan m ta renmen konnen sou ki baz prezidan an li menm li gen manda, kiyès ki ba l manda pou l ap mache fè reyinyon avèk gang lannuit anndan peyi an. Pou Jovenel twouve se lannuit tout moun ap dòmi li menm l ap mache fè reyinyon avèk gang anndan peyi an. Epi lè fini li di w l ap arete moun paske moun nan petèt gen opinyon ki kontrè avè l. Mwen m panse sou baz sa n ap kontinye batay, n ap kontinye goumen. M te toujou di nou batay nou ap long paske nou gen non sèlman n ap batay avèk ti mafya yo k anfas nou, men nou gen yon pakèt trèt nan mitan nou tou. N ap detekte chak jou, genyen k ap veye pou y al pran djòb, genyen k ap veye pou y al, tout ap veye. Men nou menm pèp ayisyen an, mwen di nou rete vijilan. Pa gen pèsòn moun ki pral travèse kadav militan, san militan pou al negosye djòb avèk yo. Sa nou klè sou li. Lòt bagay m ap di pou m fini, paske tout sa ki enpòtan, frè yo deja di l, nou pa pral fè repetisyon. N ap di pèp la, rete mobilize. M konnen moman an vrèman difisil pou nou. Sur le plan social, pa gen anyen ki fèt pou chanje kondisyon lavi nou. Lavi a vin 10 000 fwa pi chè. Kondisyon vi nou vin pi difisil Kay pa ka peye, Leta pa akonpaye nou nan anyen, se gagòt k ap fèt nan lajan Leta, se plis dezòd k ap fèt nan tout ti sa nou genyen kòm richès anndan peyi a. Se gagòt, se dezòd, se pran pote ale, se bwote ale, epi nou menm nou rete la, lavi nou vin pi difisil. Pou m fini, m ap di, mèsi pèp ayisyen an, n ap rete mobilize, n ap rete kanpe e nou mande rapid ke lajistis di yon mo nan ka militan y arete ansanm avèk tout Anel Belizaire e represyon k ap fèt, represyon k ap fèt sou de moun nan sektè prive a ki pa dakò pwojè diktati Jovenel la. Nou mande pou limyè fèt plis sou dosye sa yo e nan jou k ap vini yo, nou menm n ap gen pou n pwononse nou pa rapò a sa avoka yo pral gen pou yo pote ba nou kòm dokiman, kòm zouti pou ki pèmèt nou wè. Efektivman, èske nou konnen kote m ap pale la? Lamòt pran full kontwòl jistis la. Lamòt pran full kontwòl jistis la kote, m kwè li pa sekrè pou pèsòn, lè Lamòt t ap antre li menm vin devan pakè, se lannwit li leve, depi 6 è di maten, yo men nan kou men nan ren, epi yo antann yo, lè l fini pran avyon l, li vire do l. Kote m ap pale avè nou la, li sot vin nan peyi a, chita avèk ansyen prezidan, nouvo prezidan, yo antann yo sèl jan pou manda Jovenel fini, fòk yo arete tout tèt de pon, fòk yo detwi tout moun k ap goumen, fòk yo mache mete mizo nan bouch tout moun ki jounalis, m ap di jounalis ki rete konsekan yo. Ayibobo pou nou. Peyi a pran nòt. Si jodi a nou ka di nou gen libète lapawòl, se paske te gen de jounalis ki te aksepte brave danje pouvwa diktatik te pase deja yo. Jodi a, mwen di ayibobo pou jounalis ki kwè ke menm si lavi a vin difisil, men yo gen peyi yo, yo gen nasyon yo pou yo defann. E m panse sou baz sa, n ap di Jovenel Moïse, bon, lè w ap bat kò w konsa Jovenel, lè w ap fè tout sa w ap fè la Jovenel, kòmsi ou pa met nan tèt ou ou gon kle nan men w ou pral gen pou remèt. Lè w pral remèt li, kibò w ap remèt li? Ou panse nou pral kanpe devan palè pou n pran l? Nou p ap pran kle a devan palè. Nou pral nan penitansye dirèkteman avè w, n ap pran kle a epi n ap kite w penitansye. E sa, ou te mèt bat kò w, ou te mèt touye moun, ou te mèt kraze moun Jovenel, kèlkeswa lè w vle sòti a, ou pral sòti penitansye. Epi pa gen dyalòg pou dyòb. Tout moun k al dyaloge avèk Jovenel pou dyòb, sonje nou gon grenn akò nou menm, li rele Maryòt. Akò Maryòt la kiyès ki bay li? Se Sektè Demokratik, se Altènativ, se Pasrèl ki te vin jwe yon wòl fasilitatè depi kote l fin jwe l la, li te tou di nou misyon l pran fen, nou di l mèsi, nou apresye lefèt ke l te vin ba nou kout men. Jodi a, nou gen mache kontre, men jodi a nou gon grenn bagay ki lye nou tout ansanm li rele Akò Maryòt. Sa vle di, pèp la konnen kiyès ki ka pale. E li konn sa pawòl la ye, se nou pa nan dyalòg pou dyòb, kèlkeswa moun k al chita avèk Jovenel, sa se bagay pa l. Epi jodi a gen tantativ k ap fèt pou yo wè si n a lejitime yon gwoup phtk ki t al chita nan kinam, ki t al manje, ki te siyen yon papye pou Jovenel. Nou menm nou pa la pou n lejitime ankenn vag zak vagabondaj. Se sou baz sa nou menm nou di, nou konnen nou gon grenn akò ke pèp la te ale Maryòt e l te bay apwobasyon l. Se akò sa ki sou tab la jodi an e Jovenel p ap ka manyen akò sa. E nenpòt ki moun ki fè erè, ki pase akò sa dèyè, k al negosye djòb avèk Jovenel, sa se pou li. Pa site non moun, men sa se pou li. Mèsi bokou. Se donk. N ap salye. N ap salye tout jounalis yo. E nou kwè ke se twazyèm moun ki pral entèvni. Genyen anpil lòt kòlèg ki dwe entèvni. Donk nou pral rete nan menm sijè Gonayiv la pou ke, apa de esplikasyon ke senatè Hyacinthe pote, nou pral atire atansyon ebyen tout moun k ap tande nou, ke se an dirèk ou aprè, sou detay ki pase Gonayiv. Ebyen, mwen te di nan yon konferans de près ke Altènativ la t ap bay, ke prezidan Jovenel gen lyen dirèk avèk gang yo, e nou te wè ke yonn nan egzanp se yon konseye l ke li te itilize, ebyen, kòb leta a avèk zam pou yo t al bay nan Tibwa, e sa k te rive l, malerezman, yo te tire l pandan ke li te desann sou komisarya a pou l al sèvi yon lòt gang. Nou te di ke gon lyezon danjerez ant prezidan an e gang yo. Men lè sa a, l t ap aji a vizyè, nou te ka di, bese. Kote ke se de konseye ke l te voye. Samdi swa, prezidan an ap aji a vizyè leve. Nou pa gen prezidan non papa. Se li menm, dirèkteman, ki desann nan baz bandi yo. Se li menm dirèkteman ki vini, ebyen ki pran kontak dirèkteman avèk Kolda. Donk Jovenel pa itilize ni konseye, ni lòt pèsonalite palmantè, ebyen li menm li vini dirèkteman nan baz Kolda. Ceci est extrêmement grave, paske delege Gonayiv la te anonse depi yon semèn avan ke lapolis gen pou desann Raboto pou yo mete lòd. E lè l te anonse sa, nou te pran sa trè oserye, nou delege kòm le reprezantan di prezidan. Nou vin wè kounye a se Jovenel ki desann, ebyen ki vin kote gang yo. E lè l desann, gen 3 bagay ki te vin fèt. Malerezman, lè Jovenel nan baz Kolda, a rezon de 5000 dola ameriken pa tèt de bitay, pou vin ranfòse l pa rapò a Raboto. L al achte jwè. Se dezyèm bagay ki detèmine apati de vizit sa a. L ap fè move sezon. L ap pran, en. Dezyèm, premye a, m sot di l, misye resevwa minisyon, materyèl, yo tire anpil. Dezyèm, ebyen, y ap achte moun pou konsolide sa delege a te di a, masak la. E twazyèmman, se rive, jisteman, ebyen, kenbe popilasyon sa a sou presyon pou ke Jovenel Moïse ka vin Gonayiv. Nou kwè ke, jodi, nou menm, n ap di a kominote e kominote entènasyonal la, videyo yo ap sikile tout kote. Yo wè Kolda a Jovenel, se viv Kolda, viv Jovenel. Sa vle di, y ap kriye viv de bandi. Paske Kolda te rantre nan asasina, ebyen, Fransnè Philistin, yon machann pen, ki te nan manifestasyon Gonayiv o mwa de novanm, e ke nèg yo tire nan tèt, ki mouri. Nou gen bilan. Blan plent pote pou li, e nòmalman, komisè gouvènman an te sipoze met aksyon piblik an mouvman pou ke li arete moun sa yo ki tire machann pen an, jèn sa a, li pa fè l, okontrè, se manda ke li te mete, ebyen, dèyè moun ki nan opozisyon yo. Yo te mete manda dèyè nèg nan opozisyon yo paske yo di yo te resevwa yon sitwayen. Sitwayen sa se te Anèl. Yo te met manda deyò. Mèt André Michel pran penal, yo rele resevwa yon sitwayen. Alò ke chèf bandi a resevwa Jovenel. Sa vle di ke jodi a, vrè bandi a resevwa yon lòt bandi e yo pa mete manda, yo pa mete aksyon piblik, yo pa mete, alò ke yo fè l lòt fwa. Donk nan sans sa a, n ap di, nou mande moun Gonayiv de fason pasifik e non vyolan pou yo pa resevwa, ebyen, Jovenel Moïse, ki li menm, olye ke l al nan enstitisyon yo kòm prezidan, l al lapolis, nan delegasyon, l al vizite plas dam lan, li pa fè l, l al dirèkteman kay bandi. Donk li manke dega a tout popilasyon Gonayiv. E mwen mande pou popilasyon an li menm, jisteman, li vire do bay Jovenel premye janvye, e tout moun manifeste dezapwobasyon yo. Nou konnen ke gen anpil zam ki bay, gen anpil kòb ki bay. Nou konnen ke yo pare pou yo masakre popilasyon an. Delege a te di l deja. Jovenel pote kòb. E se poutèt sa, nan tout masak sa yo ke senatè Nenel sot di a, y ap prepare yon ènyèm masak. Nou menm nou di, sitiyasyon sa a inakseptab. Popilasyon an, de fason pasifik, non vyolan, l ap fè rezistans. L ap fè rezistans aktiv. Bagay pasifik, non pa. E l p ap kite. Ale, ale. Li p ap kite. A moman ke yon moun k ap itilize zouti Leta, kòb Leta pou l fè represyon sa l ap fè yo. E represyon sa a ki jodi a y ap itilize pou kenbe o pouvwa, li p ap pase. E nou byen kontan altènativ la ki a tou nivo nasyonal, ebyen, lanse grann manifestasyon yo, pami lèkèl Gonayiv, pou nou fè yon rezistans aktiv e pou nou di non a prezans Jovenel Moïse nan Gonayiv. Jovenel se yon bandi ki al lakay yon lòt bandi, e yon bandi pa ka prezidan de la Repiblik, yon bandi pa ka jere moun, lè ke misyon yon prezidan se tout otre choz ke yon bandi. Fè represyon e koripsyon. Mèsi. Paske nou konnen van represyon an, li pa epanye laprès. Gen anpil jounalis ki tonbe, gen anpil lòt moun ki tonbe, menm jan gen anpil tonbe tou. Gen anpil militan ki tonbe, gen anpil sitwayen ki tonbe pa rapò avèk vag represyon pouvwa Jovenel la fè sou peyi a. Jodi a nou menm o nivo sinyatè Altènativ Konsansyèl la, nou te wè ke li enpòtan pou nou pale avèk pèp ayisyen. Pou n di pèp ayisyen, non sèlman n felisite yo pou kouraj yo, pou detèminasyon yo, pou angajman yo nan yon batay pou kase sistèm, nan yon batay pou chanje kondisyon vi yo, paske jodi a, n'était-ce pas detèminasyon pèp ayisyen, nou te ka di n t ap bat ba devan pouvwa represyon sa a, devan pouvwa sanmanman sa a. Men m pa kòmanse la pou m pa salye de fason espesyal Gonayiv ki te akeyi nou avèk anpil chalè nan kad toune ke n ap fè o nivo pwovens lan. Nou pa ka pa salye tou Peti Gwav, Gran Gwav, Lewogàn, Gresye ki te akeyi misyon an avèk anpil chalè. Nou pa ka pa salye Senmak, Akayè, Kabarè ki bay opozisyon an yon akèy chalere. Se pou m di atachman popilasyon avèk opozisyon sa a, se yon atachman ki soude pa rapò avèk revandikasyon y ap pouswiv yo ansanm. Men pandan toune sa a tou, youn nan mak fabrik pouvwa a li te fè sòti l, se te represyon ki te genyen patikilyèman Lewogàn, paske gen militan ki tonbe, genyen de militan ki blese. E se menm represyon sa a ki t al repwodui Senmak, mwen menm patikilyèman, n'était-ce pas vijilans sekirite nou e vijilans popilasyon an, nou te kapab viktim de plan pouvwa sa a pou asasinen de dirijan anndan opozisyon an. Men tout sa yo fèt pwobableman an konplisite avèk kèk moun anndan lapolis la. E se sa ki pi tris. E se sa k fè jodi a, m ap prete vwa tout pèp ayisyen pou n di Normil Rameau, se pou la premyè fwa nan istwa polis sa a, depi lè enstitisyon sa a kreye, gen otan de masak konsa. Sa vle di se pandan m te ka di w arive Normil Rameau nan tèt enstitisyon sa a, gen otan de masak konsa. Masak Bèlè, masak Senmak, masak Miragwàn, Tigwav, Maryani, Kafou Marasa, e san konte anpil lòt moun ki tonbe nan bannann, eksetera. E se pou la premyè fwa gon maryaj vizib konsa ant lapolis e bandi. Se vre nou konprann e gen senatè Youri, senatè Sorel pral pale de maryaj e ke Jovenel fè avèk bandi. Yo pral ba nou plis eksplikasyon sou sa. Sa vle di, jodi a, m kwè Normil Rameau ke petèt anpil moun te gen estim pou li kòm yon polisye de karyè e ke anpil moun te apresye l, men jodi a l kite enstitisyon polisyè a pou trennen nan labou. E youn nan bagay ke m toujou renmen repete ke Kato te di l lè n t ap vizite komisarya yo, yo te konprann ke bandi yo se enfiltrasyon ke yo te fè nan lapolis la. Men lè bandi arete yon militan, lè w ale nan komisarya ou jwenn militan sa bandi te arete a li la. Sa vle di gon maryaj ant bandi phtk yo avèk lapolis e ke tout enstitisyon dwa imen yo, yo kondane. M p ap etènize sou represyon deta sa, represyon politik sa, paske lòt kamarad yo pral pale de li. Men mwen menm mwen te vle dirèkteman avèk tout moun ki viktim yo. Patikilyèman moun ki gen fanmi yo ki mouri pandan batay la, sa ki andikape pandan batay la, sa ki jounen jodi a kouche sou kabann lopital. Men m vle pale tou avèk sa k nan prizon yo. E talè a la a, sinyatè Altènativ Konsansyèl yo sot pale avèk avoka yon ansanm de prizonye politik. Pami yo, genyen avoka Anel Belizaire yo, nou sot pale avè yo. Gen avoka Killick yo, tout ti mesye sa yo nou sot pale avè yo. Nou wè ke Altènativ la te pran tan pou l te reyaji sou dosye sa a. Paske nou konnen ke se yon opozisyon demokratik e popilè. Nou pa nan lit ame. Lè n te wè y arete Anèl avèk yon kantite zam, nou te di, si se ame, si zam sa yo pou Anèl, nou pa genyen pou n al antre nan kesyon sa a. Paske Anèl vin nan opozisyon ke nou tout nou konnen. Nan premye tan, Anèl t ap goumen avèk pouvwa, li te nan pouvwa a. Lè l travèse nan opozisyon an, pwobableman, li travèse pou l antre nan opozisyon demokratik k ap goumen sou limyè prensip, sou limyè konstitisyon. Lè n fin tande avoka yo, yo di zam yo pa pou Anèl. Lè n fin tande avoka yo, li di nou Anèl se yon moun ki t ap travay pou lapolis e ke Anèl gen zam ke lapolis ba li pou l travay. E yo fè de revelasyon toujou. Kote Anèl gen de konsiltasyon patou sou administrasyon Jovenel la. M konprann ke Jovenel ka jalou paske Anèl vire do l, li vin di l ap batay nan kan pèp la. Sa se yon bagay ki mal pase oubyen se yon misyon e ke Jovenel te ba Anèl, ke Anèl pa t vle akonpli misyon an, e sou baz sa l deside arete l. Enben, lè n pran tout fè sa yo, ke Anèl zam yo pa t pou li, e ke jiskaprezan avoka ap chèche manda a, nou di se yon arestasyon ki genyen mak fabrik pèsekisyon politik. Men n pa ka bliye lòt militan yo tankou Kilik, tout lòt militan yo, Joanel, militan sa yo ke n konnen depi lè opozisyon egziste, depi lè n ap goumen, nèg sa yo angaje yo nan batay san fay, anyen a repwoche. Sa te fè n mal lè n potko ka reyaji pou n te pale pou Kilik, pou Joanel, pou lòt yo. Men y ap konprann ke pa devwa de responsablite ke n genyen kòm opozisyon responsab, nou pa kapab al pozisyone nou sou yon dosye san n pa metrize. E m kwè se nan sans sa a e ke jodi a n ap egzije klèman avèk pouvwa sa a k ap fè represyon sou tout fòm pou li libere dan limedya tout prizonye politik yo. Tout prizonye ke nèg yo arete sou baz pèsekisyon politik, san distenksyon. E m kwè jodi a, nou pote sipò klè bay de militan tankou Kilik, tankou Joanel, tankou tout lòt militan ke y ap fè abi pouvwa, y ap arete de fason ilegal. Bon, nou pral vini sou kalandriye mobilizasyon an. Men avan m vin sou li, m ap fè yon ti pale sou kesyon represyon k ap fèt la. Se paske, antanke avoka, mwen genyen yon konpreyansyon trè klè de kesyon an. M ap fè yon ti pale tou de rankont pasrèl la fè jodi avèk prezidan Jovenel Moïse avan m vini sou kalandriye mobilizasyon. Sou kesyon represyon an, e altènativ la pou n pozisyone prensip, kèlkeswa sitwayen, nan kèlkeswa kan politik li ye, kit ou dakò avèk li, kit ou pa dakò avèk li, ou oblije respekte dwa l. Sepandan, nou se yon opozisyon demokratik, nou se yon opozisyon repiblikèn k ap fonksyone dans le cadre des droits des citoyens, dans le Konstitisyon e de lwa de la Repiblik. Nou pa t vle pale sou yon seri de dosye san nou pa metrize yo. Jodi a, nou te resevwa avoka Killick Joanel avèk Anel Belizaire ki nan prizon. Nou tande avoka yo pandan plis pase 40 minit. Yo ekspoze nou les circonstances dans lesquelles ces amis qui se retrouvent au pénitencier national ont été arrêtés. Yo eksplike nou trè klèman qu'au moment de l'arrestation de mesye Arnel Belizaire, Killick, Joanel e 3 lòt ki ansanm avèk yo a, nan moman sa a, pa t gen okenn jij de pè ki te prezan, ki te pou drese yon pwosè vèbal, ki te pou konstate que ces messieurs ont été effectivement arrêtés avec en leur possession des armes lourdes. Yo montre nou trè klèman ke se lapolis ki fè yon ti envantè a la men oubyen avèk plim, e lapolis di yo arete nèg yo avèk des armes de guerre. Ce n'est pas comme ça que cela se fait. Lè w ap arete moun, ou di yo gen zam, ou di yo arete yo an flagran deli, fòk gon otorite ki pou drese. ce procès-verbal de flagrance ki konstate que effectivement vous avez arrêté ces citoyens avec en leur possession des armes de guerre. Cette formalité essentielle et cruciale n'a pas été remplie. Sa vle di pa okenn jij de pè ki te konstate yo te arete mesye yo avèk des armes lourdes, des armes de guerre nan men yo. Et c'est pourquoi nous sommes arrivés à la conclusion ke nan ka arestasyon mesye Kilin, mesye Joanel, mesye Arnel Belizaire, endepandamman de sa w kapab gen kont youn oubyen lòt, Il s'agit d'une arrestation politique et au moment où je prends la parole, l'alternative consensuelle, l'opposition politique considère ces messieurs comme des prisonniers politiques. Ce sont des prisonniers politiques arrêtés en dehors de la loi, arrêtés sous prétexte yo gen zam nan men yo, alòske pa okenn jij de pè ki te konstate zam yo. La conclusion de l'opposition, se de moun ki nan prizon pou des raisons politiques, d'une manière ou d'une autre. Nenel Cassy sot pale w de Arnel Belizaire, relasyon l te genyen avèk Jovenel Moïse, avèk pouvwa a. Bref, se pa sa le plus important. Men le plus important, c'est que mesye sa yo ce sont des prisonniers politiques, et comme ce sont des prisonniers politiques, nous exigeons la libération sans condition de tous les prisonniers politiques, nan kèlkeswa sikonstans yo arete depi se prizonye politik, e n ap tou egzije arestasyon li tankou Patrick César, delege vil Leyogàn, ki se yon militan de lopozisyon, ki toujou nan tout manifestasyon yo. N ap tou denonse kanpay represyon, pèsekisyon, manda damne, tout dezòd k ap fèt nan Okap kont nèg tankou Vye Papa, nèg tankou Peter Lee, ki se de militan de lopozisyon. Bref, nous dénonçons toute forme de répression politique et nous exigeons la libération de tous les prisonniers politiques. Jeneral Magalie. E yè swa, yo aprann mwen yo jwenn kadav moun yo asasinen nan Kwadèboukè. Se de jèn! Se de jèn qu'on a assassinés. Poukisa yo asasinen yo? Se de jèn ki te nan komin Kwadèboukè patisipe nan mouvman mete barikad. Pouvwa phtk a idantifye yo, e lè yo fin idantifye yo, kounye a y ap eksekite yo enn a enn, y ap asasinen yo. Ce sont des cas de répression politique qu'on ne peut pas tolérer en 2019. Deuxième élément, sur la rencontre réalisée ce matin entre la passerelle et le président Jovenel Moïse. Nous avons une considération claire. Premièrement, il faut dire que président Jovenel Moïse, oubyen mesye Jovenel Moïse, bon, kounye a se yon chèf de gang li ye, se avèk gang li boule, nou wè sa l fè ak Olga nan Gonayiv. Jovenel Moïse a frappé à la mauvaise porte. Paske li envite Passerelle vin diskite de l'accord de Marriott. Mais ce n'est pas normal. L'accord de Marriott, ce n'est pas l'affaire de la passerelle. L'accord de Marriott, c'est l'affaire des groupes politiques et de la société civile qui ont signé l'accord de Marriott. Akò Marriott pa pou Passerelle, Passerelle pa gen dwa diskite de l'accord de Marriott. Sa se 1. 2, Passerelle, manda l fini depi plis pase 2 semèn. Si manda l fini, cela veut dire que la passerelle n'existe plus. 3, Pa gen okenn nan gwoup politik, ni nou menm nan Altènativ Konsansyèl, ni opozisyon enstitisyonèl la ki siyen akò de Marriott, a okenn moman de la durée, nou pa janm bay Passerelle dwa pou l reprezante nou nan diskisyon politik. Bon, kòm Passerelle di se yon dokiman l ap annik remèt, évidemment, on peut toujours remettre les documents de l'accord de Marriott à X, Y, Z. Mais la passerelle n'a pas un pouvoir de représentation, elle n'a pas un pouvoir de discussion au nom des groupes politiques signataires du consensus de Marriott. Yo pa gen dwa pou yo reprezante Altènativ, yo pa gen dwa pou yo reprezante opozisyon enstitisyonèl la. Nou pa bay Passerelle dwa sa, nou pa ba yo pouvwa sa, nou pa genyen dayè. Maintenant, le plus important, c'est la mobilisation. Mobilizasyon an se zam de konba ke nou bay tèt nou, paske jan nou toujou di l, nou se yon opozisyon demokratik, nou se yon opozisyon repiblikèn. N ap fonksyone dans le cadre de la Constitution et des lois de la République. E malgre les provocations, nou p ap kite teren demokratik la, n ap rete sou teren demokratik la. Mobilizasyon an se zam de konba nou. E se sa k fè, pandan tout peryòd mwa desanm nan rive a, nou kenbe mobilizasyon. La semaine dernière, avant la semaine dernière, nou te Gonayiv. Ça a été une géante journée de mobilisation. Apre sa, nou te Gran Gwav, Ti Gwav, Leyogàn. E vandredi, nou te Senmak. Et la mobilisation se poursuit. Et nous l'avons dit, on va le redire, nous voulons maintenir allumé le flambeau de la mobilisation populaire. E se sa k fè, vandredi kap 20 desanm 2019, nou prale Jakmèl, apre sa nou prale Miragwàn. Nan tou 2 vil sa yo, n ap genyen akonpayman majistra vil yo. Sitou Miragwàn de fason patikilyè. Miragwàn patikilyèman. N ap genyen meri Miragwàn nan k ap akonpaye nou, paske majistra Miragwàn nan, c'est un dirigeant de l'opposition. M ap pale de Jacmel, bien entendu. Mentnan, le 21, ki se samdi, n ap nan vil Okay. Paske nou genyen yon fòt demand ki manifeste nan depatman Sid, notamman majistra Anikè a, ki se yon dirijan de lopozisyon, ki di nou fòk nou rive Okay, samdi 21, pou ravive la flamme de la mobilisation populaire. Le 27, vandredi, n ap Mirebalais. Mirebalais, pou nou al salye, lòt fwa ankò, fanmi Léonie Joseph, pou n al salye fanmi moun ki viktim nan kad gwo peryòd mobilizasyon sa yo, pou n al redite ce grand exploit que nous avons réalisé à Mirebalais il y a pratiquement 7 ou 8 semaines. Tounen Mirebalais, se pral vandredi 27 desanm 2019 e nou deja pale avèk tout moun ki sou plas pou planifye cette visite de l'opposition à Mirebalais. E le 28, c'est-à-dire samedi, n ap o Kap Ayisyen. O Kap Ayisyen, o Kap Ayisyen se yon senbòl nan batay pou ranvèse Jovenel Moïse o pouvwa. O Kap Ayisyen se yon senbòl nan batay pou chanje, pou kraze sistèm ki la depi pase 200 lane a. E o Kap Ayisyen, nou pral rankontre les différents groupes de l'opposition. Y ap soti tout kote, y ap vin patisipe ansanm avèk nou. E se pral pou le 28 desanm 2019. Se pral yon jounen ekstraòdinè. Nou gen anpil zanmi ki anba represyon, tankou vye papa ki la, tankou Pè Peter Lee, tankou tout lòt zanmi yo. Vwala, mezanmi, yo tout, fò n al pote yon solidarite san parèy ba yo. Et on va le faire le 28 décembre 2019 dans la ville du Cap-Haïtien. Premye janvye, premye janvye, premye janvye, se pral yon jounen de mobilisation nationale pour la consolidation de l'indépendance de la République d'Haïti. Se yon bagay enpòtan. Premye janvye 2020, se pral yon jounen de mobilisation nationale pour la de l'indépendance de la République d'Haïti. Paske jisteman, nan yon moman kote anbasad ap fè presyon sou nou pou nou al negosye avèk Jovenel Moïse, nan yon moman kote etranje soti pou yo fè sa yo vle avèk peyi a, premye janvye 2020, nou pral yon gwo jounen de mobilizasyon nasyonal pou nou konsolide endepandans nou an, pou nou di nou se yon peyi souvren. E jou sa a, ap gen manifestasyon nan Pòtoprens k ap desann Palè Nasyonal, ap gen manifestasyon Jakmèl, ap gen manifestasyon Tigwav, ap gen manifestasyon Miragwàn, ap gen manifestasyon Okay, ap gen manifestasyon Senmak, ap gen manifestasyon Akayè Kabarè, ap gen manifestasyon Okap e ap gen manifestasyon Gonayiv, la cité de l'indépendance. Sa vle di premye janvye, se pa sèlman Gonayiv k ap gen mobilizasyon, se nan tout peyi a n ap reyalize yon grann joune de mobilizasyon nasyonal, konsolide lendepandans nasyonal. Paske sa ki enpòtan, nou gen endepandans politik la, men nou bezwen endepandans ekonomik tou. E sa k fè nou di, fò nou kase sistèm nan pou nou konsolide. Kraze n ap kraze, n ap kase frè. Objektif yo pa chanje. Les objectifs restent les mêmes. Les revendications restent les mêmes. 1, la démission sans condition du président Jovenel Moïse. 2, une transition de rupture. 3, pwosè Petro-Caribe, pwosè tout lòt zak koripsyon ki fèt nan peyi a, pwosè masak Lasalin. E 4, la conférence nationale haïtienne souveraine pou kase, pou brize ce système d'exclusion en place depuis plus de 200 ans et pour faire émerger un nouveau projet national dans l'intérêt de toutes les couches sociales de la nation haïtienne. Mèsi anpil.